Pitye, pitye twòp. Mesye, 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 nou rès, mesye. Mesye, telefòn nou gen zoom, poukisa nou pa ka itilize zoom? Jan ke n ap gade la, se yon ougan. Wi, ou ka remake ke gen yon ougan e ka fè yon travay la. N ap gade chèf dominiken yo ki dèyè a, k ap obsève sa k ap fèt la. Blan. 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 Pa pran anwo non, pran anba. Se konsa sitiyasyon an ye. Ougan nou gen k ap frape la a. Konprann? Se yon ougan nou gen k ap mete pwen la a. Bon mistik k ap tonbe. Pase nou pa gen zam. Konprann? Se la k ka manyen yo, ap manyen yo la. Nou limen l ap nan mouda yo. Sòlda dominiken yo ki anfas k ap gade seremoni an. Gen pèp la k ap kriye libète ou lanmò atravè tout sa k ap fèt la. Pase avèk nou. Ap vini sou Radyo Lèv Ayiti. Ap gen dan wi. Pa wè l resevwa kou. Pa wè l resevwa kou, menm wè l kouche. Mesye, prèske wè ki pa gen kamera nan men yo. Kamera e Mesye ap bay dife, alon ti bak. Yo peyi lontan. Clifford! Yè swa pandan m kouche, m jwenn dè militan kanpe nan mòn. Ale delibere Ayiti, kontwole kote. Achte kana, kan m fin ba kana a dife, m gen devwa pou m fè bak pou m deplase pou m gade sa k ap fèt pou Ayiti delibere. Sa vle di ou se youn nan moun ki ap libere peyi sa? Non, m pa di youn nan moun k ap delibere peyi a, paske peyi a ap pran anpil, anpil sakrifis, men sa k N ap gade Gwadloup. Yo te pran lari a, anba dlo deja. Peyi a, teritwa Ayiti a la. E se la ke m te fè sakrifis la. Pa fè sa, pa fè sa. Anpil ranfò, Dominiken yo ki gentan voye anpil ranfò la. Apre sakrifis la ke Bòpa fin fè la, Dominiken yo ki voye anpil ranfò, si n ap byen gade la, n ap wè gen 4 nouvo machin, 4 nouvo machin ki parèt la. Dominiken yo ki vrèman pè. Nou te di yo sa, si nou pa ka atake yo ak zam, n ap pran mistikman. Kite jounalis yo la, mesye. N ap gade ajan BSAP nou yo ka fè yon bèl travay. An nou kite sèl jounalis yo la. Aktyèlman la, gen yon lapòt ki vrèman debake la e nèg yo mande lajan, nèg yo mande 1000, gen apeprè kòm 3 dwòn nèg yo lage anlè a k ap kontwole kòman nou menm pa bò lakay nou n ap fè ba yo. Men malerezman ti mesye BSAP yo la. Ti mesye BSAP yo la, yo antre dan, yo pa panike. Yo la, yo pa panike. Nou pa konnen èske bò kote pa nou Ayiti, èske gen lapòt ki nan wout k ap deplase pou yo. Aktyèlman la, dwàn dominiken Dèske yo antò, y ap atake nou. Ou konprann? Dèske yo antò, y ap atake nou. Yo deja konnen yo antò, fòk li fè yo pè kanmenm. Nou dakò avè m? Sa vle di yo pa ka pa pè. E yo konnen kiyès ki Ayisyen, kiyès nou ye. E lè yo gade jan nou kanpe ak de men nou, se tankou yo wè se yon bann dyab ki kanpe devan yo. Ou konprann? Pase pou yo menm, jan yo parèt la, nou ta dwe kouri. E lè yo wè se anfas yo nou plis anvi ye, sa rann yo yon ti jan pi panike. Ebyen, nou di medya yo mèsi ke pou yo toujou kenbe liy perimèt sekirize a pou nou, pou evite foul la pou pa anvayi yo, pou vin fè dezòd, paske foul la toujou prèt pou anvayi yo ak kolin, kouto, manchèt pou antre pran yo, se nou menm ki lakoz sa ponkò janm fèt. Sa vle di se sa ki koz. Lè yo mande nou silvouplè, eseye pa lake yon gawo k ap fèy la pou respekte liy entènasyonal la pou yo pa ka monte sou liy net la. M dakò avèk yo. Sa w ap wè a chak fwa yon ougan vini l ap fon bagay, popilasyon an vle kouri vini. Men kounye a la nou oblije ap pran peritè la sou liy net la. L ap fèt sou teritwa Ayiti a dirèkteman. Men kisa w konprann de sa ke yo di BSAP pa pran bal, yo mèt tire, kisa w konprann de sa? Ebyen se efè ki pase devan yo la. Paske yo wè te gen yon efè ki pase, prèske 5 nèg te dechaje yon galeson ajan BSAP la. E li pa te fè way menm, epi sa vin fè yo pè, e sa k fè yo toujou mete nan tèt chak ajan BSAP la pa pèse. E ajan, nou vle mande w pa rapò efektif lame dominiken an, nou menm pa rapò kantite moun ke nou gen e ajan BSAP ki la, èske nou sanse rele chèf nou pou ban nou bakòp oubyen ranfò pa rapò efektif nou wè lame dominikèn nan genyen la? Si se te pou chèf nou, nou pa t ap la. Nou menm se volonte pa nou avèk popilasyon an. Se paske popilasyon an renmen nou, nou renmen popilasyon an e sa k ap fèt la an favè nou ki fè nou kapab la. Si se pou chèf nou, monchè m pa kwè menm premye minis nou t ap ka mete la. Paske aktyèlman la, chèf nou, se presyon k ap mete sou tout ajan BSAP ki la. Tout pa nan BSAP ankò, y ap mete yo. Ou konprann? Pandansetan yo pa janm fè anyen. E nou menm nou deside, sa popilasyon an ap fè la, kanal sa, li bon pou madanm nou, pou papa nou, pou pitit nou, moun ki gen papa, e pou tout fanmi nou, pou y awoze jaden yo. Se sa k fè nou kanpe la, nou di nou p ap deplase toutan ke kanal la pa fini pou wouze jaden yo. E aprè deklarasyon sa BSAP e wo kòmandman an fè, kòman nou jwenn apui e kòmsi m te ka di popilasyon an dabò? Bon, m di w si nou ka kanpe la se gras popilasyon an. Paske popilasyon an avèk nou e nou avèk yo tou. Pou tan ke yo ponkò fini nou p ap deplase paske si se te pou wo kòmandman an, nou pa t ap ka kanpe la ankò. Paske popilasyon yo t ap lage yo tankou pitimi san gadò la. Men èske lè lin sòlda yo alinye konsa, èske yo pa entimide nou? Nou, bon, lè yo fè sa, tankou se plis fòs ki antre sou nou, paske nou menm ou konnen nou pa pou kò nou. Paske tout fòs zansèt yo, tout espri zansèt yo nan nou menm, kote nou kanpe a. Lè yo vini la, se tankou se fòs yo vin mete sou nou ki fè nou santi nou pi anfòm anfas yo. Vle di nou pa pè kenn bagay menm? Jamè nou p ap pè nou, nou p ap janm pè ankò. Ebyen mèsi. Mèsi. Ale men. Se ok, mèsi. Wi.